eleman k minis lan, monchè. Lè w pran eleman k minis lan, sèl sa l genyen. Manje se men, manje ka. Osel talè, eleman k minis lan, sèl sa l genyen kòm eksperyans, Sosthène. Kèlke mwa l fè an Espay. Epi nèg yo konte l di l gon doktora, misye ka chanselye. Ou wè eleman k te la avan an, m te konn Bokit. Bokit, m konn ap kritike Bokit la. De vòl ki fèt a Washington, de moun yo revoke Stanley Lucas, moun li te ap pran chèk yo toujou. Mesye, Li te gon minimòm. Bokit te konnen diplomasi a. Kòmsi menm lè w wè nou menm nan analiz mwen menm ak Osnel, sa k pou moun nan nou ba li. Quand il s'agit de la vérité, Non, nou ba li. On jounalis fèt pou Se sa lè boksit la konn li e l konn sa l ap fè a. Lejeune ki anba a la nan chanseli a, sèl sa l genyen se yon doktora l fè deyò wi. On nèg ki pa, ki toutouni. Ou pa menm bezwen detache kanson non paske kanson sou li. M pa janm bliye sa. Se pa grav mesye. E m pa janm bliye sa. Latortue ki te premye minis sou tranzisyon an. Gon lè misye rive, wi, misye rive nan EDH. Ou konn jan misye pale? Misye di konsa, tank m wè nan EDH, sa menuisier l ye. Sou sonje bagay sa, menuisier l ye. Sa vle di, bon m di w, bon, aktyèl direktè EDH jodi a la, kòman l rele a? Non l chape m. Pierre Louis. Se yon moun yo te revoke nan EDH, wi. Li tounen. Pou pa serye, wi. Li tounen, li tounen toufe toufe la. Jan nèg la nan ULCC a la. Ou wè l ap manke, ou wè menm OPC ou konnen m toujou. Monchè, a, monchè. Renan Hédouville, janm. Fò nou rekonèt sa. M sezi. Li fè yon pwen. Malgre l konn bastone madanm ni, fò n fè rapèl la pou li. Nou pa rete a Renan Hédouville. Men, jodi a Renan Hédouville montre ke se protecteur du citoyen. Bon, fi a ka pote plent pou ou, mèt mwen. Kiyès? Fi a di l bay kòmsi sa e zafè fanmi. Ah, m ap pran nòt sa, m ap desann avè l. La position de la femme, hein. Mwen renmen sa w ap di a. Non, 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 se. Ou imajine w? Se li k konnen. E soufrans la. M gen enpresyon mèt Wester Désiré ta renmen fè yon entèvansyon sou sa n ap pale a la. San pwoblèm, n ap mete l sou kab. Èske nou gen kab la? Nou gen tout bagay la, tout akseswa. Ou imajine w, mesye. Mèt Caleb, pou jodi a, pou yon peyi nou pran, nou remèt yon bann damatè li, yon bann de vwayou. Paske mwen, sa ou konnen m renmen nan deklarasyon Chout la. Chout konnen l se yon rate. Chout konnen se yon amatè li ye. Li gen yon bann malandren k ansanm avè l ki chita k ap pran dikte nan men l, Chout, Chout ozanj. Ebyen, mèt mwen, tande, mèt mwen, se pawòl sa yo pèp la te vle tande. Paske ke m ap gade nan peryòd kote ke mèt mwen pa la, mèt Osnel pa la. E m pa, Osnel pa bliye, peyi a pa bliye. M di yo ke kouvrefe sa k la, Se pou Jovenel vanje avèk enmi politik li yo. Pa gen bagay kowona k ap regle la. Se fini. Pou li menm l ap tann kilè. Paske lè w pran yon enbesil du rang de Nader, sa Martelly te imilye sou kanapevè nan yon ti twonson wout. Ou sonje Martelly manke sa dega. Lè sa Martelly te met Martelly prezidan an sou kote, e se ti Simòn nan ki te monte sou Nader. Se te yon bagay grav! Kon pwofesyonèl. M pa konn si l pwofesyonèl. Premye reflèks enbesil la, li di w ke. Brase lide. Stanley Lucas fin fè entèvansyon. Nan pik la, nou pral gen omwen 1500 mò pa jou. Misye di w li menm li gentan gen pèl. Pèl a traktè li. Twou yo fouye deja. Twou yo fouye deja pou l vide moun atè. On peyi ki gen moun, ki gen yon jenès. Ki gen yon legliz, ki gen yon sosyete sivil ki pa gen eleman nan tèt li, Rony Desroches, nèg inisyativ la k pa janm fini an, ki gen moun ki gen nen lelandemen. Sa a, non l te dwe efase, chire, papye. Pou sa pa janm site non l, pou pa janm site sa. Pli jamè kòm minis travo piblik. Yo kite l nan figi w la. Se nòmal pou Jout di ke pèp sa tèlman salòp. Se nòmal pou Jout di ke pèp sa tèlman sann nen. E nòmal pou Jout di jenès sa, se yon jenès k ap tann 1000 goud. Se nòmal pou Jout di jenès sa ap tann kit. Peyi sa pa egziste paske l pa gen moun. E Jovenel pa respekte okenn moun nan komisyon. Kòman pou l respekte? Kòman m ap tande doktè pap, yon doktè k respekte tèt li, Durand de pap, jan moun ap fè elòj pou li. Li pa ka al chita nan komisyon. Ou konnen pa gen anyen syantifik k ap fèt. Bouche pap! Vouzan pou ou. Nan blofe pèp la. Kisa k ap fèt syantifik? Ki aparèy ou genyen? Kisa n genyen kòm vizyon? Vouzan pap! Ak tout fatra k nan komisyon avè w yo. Sòf pa pase moun yo nan betiz mesye. Kòmsi komisyon syantifik. Mwen m ap gade le directeur général de la santé publique en France. S on nèg tout lajounen nonm nan ap reflechi. Li gon pwen de près chak 45 minit mesye. Menm a 11 è di swa w ap jwenn misye k ap pale. K ap di w evolisyon, men kote, men kote yo touche. Men rapò ke laboratwa pote pou yo, men ki avanse a. Ou gon bann enbesil ki chita la, k ap manje yon kòb, k ap radote.